Se matant mwen ye. Avan pou ap pale ansanm avè m, pou gon seri de bagay pou ap di m, jis ou ka pale menm sans ansanm avè m, paske sa k fè sa, se matant mwen ye. Si w ban m kòb la pou mwen gen yon bagay pou ou, m pa oblije pran kòb la pou mwen menm pou m al fè yon bagay avè l. Alo, alo. Alo. Kòman w ye? M anfòm. Ey, ou wè m voye kòb la pou ou wi. Wi cheri, men m pa t konn kote w jwenn li. Nan, ah, ou pa bezwen, bon, cheri, m voye yon kòb pou ou, ou pa bezwen ap mande m kote m jwenn li, sèke m voye l pou ou. Ya yon moun ki te gen, ki te dwe m li, l ban mwen, m voye l pou ou. Non, sa pa fèt. Kounye a pa gen kesyon de leta, pa gen jistis, pa gen anyen. Wè sa m vle di w lan? Kounye a la mentnan ou pral kot yon avoka mòn, nòmalman m ap voye w kot yon anperè mentnan ki pou jere tout bagay, ki pou rezoud pou ba ou. Donk, l ap fè w wè ki moun ki pran l. Si l pa vle fè w wè oubyen ou pa vle wè, ou mèt ki ale kite l travay, l ap travay, l ap ba w bagay ou. Ya, m pa di sa pou anyen, m pa di sa pou pase, m pa di sa pou pase, mwen gen pou sa. Bay sa m ba nèg sa yo bay. M di ki bagay komisè vin pale m la tou menm? Ki bagay ki la komisè vin pale m ki di oh m retire kòb ba yo. Monchè lanmèd pou ou tande papa. Nou travay isi a pou moun, nou pa travay pou toutouni. Èske w konprann? Sa vle di n travay, se kran pou nou. Depi w konnen w pa gen kran, ou p ap ka vini. Èske w konnen w gen kran paske e papa m pral rele pou vin pale avè w men m pa konn anyen. Pa gen pwoblèm. Men m pa ta renmen mache granmesi. Mwen gason. Fò m jwenn li. Mwen pale avè w deja. Isi a tann mwen. Se pa e jan w wè m di w la wi menn. Jan w wè m di w la. Ale di m gon bagay la m pral regle. Men m prèske rive la, m rive lakay la la menm. M rive lakay la men se sa w konnen. Ah, ebyen ok, talè, talè m ap rive w menn, talè m ap rive. Mesye, nou poze nou mesye? Mesye ban m di nou bagay. Sa vle di, se nou 3 k ap viv la. Nan kay la, jis. M panse e pa pa gen pwezi nan mitan nou. Men gon kòb m gen nan bous la mesye. M gen nan bous la men kounya m al pran pantalon travay mwen. M mete nan bous la pou m te ka sòti. Men m pran kòb la pou m sòti men m pa wè kòb la nan bous la. E pa nou k pran l? Men non mesye men sa dwòl pou wè nou 3 nan kay mesye. Kounya m kite bous la, lè pantalon travay mwen e pa. Men mwen m pa konn anyen bagay sa yo, m pa konn anyen de kòb, m pa konn anyen anyen. Ebyen ok, m ap talè, m ap vini m pral pran moun nan. E pa mwen, mwen m pa konn anyen de kòb nèg sa yo. M pa janm poze, m pa konn anyen de bagay sa yo. Matant, men kòman bagay la ye. Jis, si m ta di w kòmsi m met kòb la la, yo pa, kòmsi m vini, se vini m vini men pandan m ap chache kòb la m pa wè l. Non, men matant tande, si m ap pale ansanm avè w jis ou ka tande sa m ap di w la, paske se mwen k ap pale ansanm avè w. Men non, ou pa, non, pa fè sa, pa fè sa, paske mwen menm jis m pa yon timoun. Si kòb la m mete l yon kote, jis, men pou wè kote m met kòb la, nan pantalon m kwoke l la. W ap gade, lè m vini m pa jwenn pantalon an. Men si toutfwa m ap pale ansanm avè w, jis ou pa ka konprann, e pa mwen k pran kòb la matant. Matant tande, tande byen sa m ap di w la, e pran sans sa m ap di w la. Jis, kòb la, ou te ban mwen l pou m regle yon bagay pou ou, pa vre? Mwen menm, Si ou ban mwen l pou mwen bay pou ou, kòman w panse m te ka al pran kòb ou ankò pandansetan kòb la se nan men m? Non, men matant, tande, ban m di w yon pawòl, cheri, ban m di w yon pawòl. Se matant mwen ye. Avan pou w ap pale ansanm avè m, gon seri de bagay pou w ap di m. Jis ou ka pale nan sans ansanm avè m, paske sa k fè sa, se matant mwen ye. Si w ban m kòb la pou mwen pou m bay pou ou, m pa oblije pran kòb la pou mwen menm pou m al fè yon bagay avè l. Bon, mwen menm, jis sèl sa m ka di w, m pa sa pou m di w, paske kòb la se pa nan men m li pase. E, efektivman, se mwen te bay li. Kòb la, jis se nan men m li pèdi. Ebyen, m pa gen pwoblèm, dja, m pral fè yon jan, m ap remèt ou kòb la. M ap fè yon fason kanmenm, jis gon moun ki gon kòb pou mwen, m pral rele l la, m pral pale ansanm avè l, pou l ban m kòb la, epi pou m ka fè sa m ap fè a, paske m pa tolere pale anpil la, paske se matant mwen ye. Si pandansetan w ap trete m nenpòt jan poutèt yon kòb ki pèdi nan men m. Men non, antouleka matant, ki pa yon pwoblèm. M pral fè yon jan, m pral regle kòb la pou m ka regle. Bon, m pa menm bezwen di w m pral regle bagay la pou ou ankò non. Ya, m ap ba ou kòb la, kounye a ou menm, w ap chache yon lòt moun pou regle l. Paske jan l pèdi nan men m nan, si m al fè demach yon lòt kòb ankò, pou m al regle sa pou l, li vin pèdi ankò, e kòb la m gen enpresyon se pa pèdi l pèdi, se pran yo pran kòb la paske bous la la, bous la pa tounen. Men mwen jis, m pa pral di m pral regle l pou ou ankò non, m ap ba ou kòb la kounye a menm, m ap ba yon lòt moun regle l pou ou. Bon, ki pa yon pwoblèm, jis m ap fè demach pou m remèt ou kòb la. Ok? M ap fè demach pou m ba ou kòb la. Ya, c'est tout. Nou pa gen pale anpil nan sa. M pral fè demach, m ap remèt ou kòb la. Ok. Ebyen wi. Oh, sa w ap di la? Konnen ou koze la. Apre sa, di m non, men ou poko jwenn kòb la toujou? Monchè, baz mwen, se afè kòb la m ap pale avèk matant mwen la. Men jiskaprezan l ap pale nan tèt mwen. Bon, kòb la pèdi. Si l te la, m t ap jwenn li. Bon, kòb la pèdi, m pa ka, m pa ka. Men, mwen m pa ka konprann kòmsi nou nan yon kò, nou nan yon kay men epi pou w ap plenyen kòb pèdi men. Bon, sa ka rive paske kòb la, li pa gen pye baz. Kòb la se yon moun ki pou retire l. Jis m pa konnen, m pa ka di anyen. Men. Ebyen alafen menm, ki desizyon sa w ap fè? Bon, ou di m ki desizyon, bon mwen sa m pral fè, bon kòb la pèdi, kòb la pèdi m pa ka anyen fè, m pa ka di anyen kòb la pèdi. Men tande, kòb fèt nan di menn, kòb fèt nan di anvan pou w resi fè yon kòb ou pase mizè menn. Baz, tande, li fèt nan di vre. Men èske m ap jwenn li? Li pèdi, ya m p ap jwenn li ankò. Mwen menm si e mwen menm baz, m t ap manje moun nan, m t ap touye moun nan baz. Vann moun nan nan dyab baz. M pa ka touye moun nan paske m pa t met moun sou tè. M pa t yon moun pran. M pa t met moun sou tè baz. M pa ka di m pral touye yon moun pou yon kòb. Enben si e konsa menn, w ap toujou nan pèdi menn. Enben, moun ki pran la, l ap toujou pran. Se moun ki genyen k pèdi. Wè sa m di? Se sou pa ka pran la. Ebyen menn m pral leve wi menn kòm m di menn pou touye moun nan bagay moun ki pran kòb ou a pou touye l menn ou pa vle menn m pral leve map sòti map kite wi menn. M pa fèt moun sou tè menn. M pa fèt moun sou tè non papa. Sa vle di moun nan pran kòb la. Kite l ale. Non men m pa bliye touye moun nan non papa. Yo, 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 ok. Ale. Lajan sa sèl li m genyen pitit mwen. Gade pou wè jan w ka jere matant ou. Yo, baz mwen. Sa k ap fèt la? Bon, ou konnen nou la, nou poze nou menm. Yo, ban m di w pawòl baz. On bagay m ap di w menm. Kote w ye la? Ou lakay ou a? Ki bò w ye la? Ah, ok. Kote m te jwenn ou chita ansanm avèk patnè a? Ah. Men, ban m di w pawòl, ou pa ka deplase kounya, sa vle di si m al kote w kounya m ap jwenn ou. Baz, m gon bagay enpòtan pou m pale ansanm avè w men. Ah. Ebyen ok. M ap, menm lè m ap vin, m ap vin jwenn ou talè. Shit man, yo shit. Gade misye mete m kanpe la man, dat sa man, m poko ka wè misye ki kote l ap soti la man. Si m konnen m pako voye l zen ale non man. Misye kraze feeling mwen man. Shit man. Kaka man. Hey, bon, cheri ban m di w pawòl man. Sa vle di mwen menm, mwen konn sa m ka di. Mwen konn. Jis, m ba rezon kòmsi. Jis ou ka konprann, lè yon moun di w li renmen w, w ap tande. Lè yon moun di li renmen w, se renmen l renmen w. Sa vle di, mwen menm pou mwen, malgre m ta pran tout tan m pou m ta esplike w lanmou m gen pou ou, m p ap janm ka fin esplike w. Men mwen menm, sa swa Yo, pa dat ou mete m kanpe non men. Monchè, e pa fòt mwen non papa. Sa vle di, jis, ou konnen. M ap mache, kote m soti a mwen, tou sa soti lwen menm. Monchè yo, m ta avèk yon ti di la, ou fè m vle ale dat m ap tann ou la menm. Ou mete m plis plezi toujou menm. Chaje baz. Eskize wi patnè m, eskize. Ah, pa gen cho non, sa k genyen? Sa vle di, bon, jis pou n al pi lwen, yon pwoblèm m gen la baz. Toujou ap rele w m di w m bezwen w la patnè. Sa vle di, yon bagay m bezwen esplike w. Monchè, baz mwen, m bezwen 10 000 dola nan men w. Ah, monchè! Mesye a pa ou pa m pa trip sou mwen menm, la eseye w vin eseye m la menm. Ah. Sa vle di patnè m, jis si m pa esplike w ou p ap konnen. Ah, bon, talè, talè men. Bon, valè kòb m konnen w gen, w ap travay men, sa w fè ak kòb sa yo? Ah, ebyen la m ap di w la wi frè. E la m ap di w la frè. Sa vle di, pou byen di w, m te gen yon kòb lakay la vre. Men kòb la, se yon kòb kòmsi matant mwen te ban mwen pou m te regle yon bagay pou mwen. Men, ou konnen m ap viv ansanm avèk yon poson mesye. Non kay, m pa, jis m pa di se yon krèl paske m pa wè moun ki krèl. Ah, paske ou pa ka akize moun. Non, m pa ka akize moun. Sa vle di kòb la nan pòch pantalon mwen. M ka di w m mete kòb la nan bouch mwen. Lè m fin benyen, pandan se tan m t ap pale ansanm avè w la, m ale pou m vini, bagay sa yo, m pa wè kòb la menm. Tout chache m chache m pa wè kòb la. M mande nèg yo èske yo pa retire l, bagay nèg yo di m non. Ay di men, a konbyen nèg ou t ap viv nan kay la? Bon, baz mwen pou byen di w, m pa konnen. Men pandan se tan m t ap viv avèk 2 nèg nan kay. 2 nèg la, lè nou fèmen pòt la, si kle a pa nan men youn, se nan men lòt. Ou wè sa m di w la? Sa vle di kle a jis, se nan men m, nan men lòt patnè a, nan men lòt kouzin m nan. Sa vle di la m pa ka konnen kòman. Monchè, bon m di w men, yo, m tande sa w di m nan vre men, men, yo, m te gen kòb la vre, sou mache pi bonè w t ap gen kòb la. Yo, pandan se tan, wè, m di w m yo, m te ka. Matant m ap ban m deran baz. Matant m ap ban m deran pou kòb sa. Yo, e 15 000, m sot ba li 10 an la, men, sou plas, m pa gon goud nan kò l nan ret nan men m non, men. E sa e bagay komès k ap pale, men sa fè m ba li, ou konprann? Bon, kanmenm, baz, depi w wè ou gen moun nan kò, depi w wè moun nan gen rèv, depi w wè l gen rèv, ou sipoze ka ede l, ou wè sa m di w la. Ya, se enpòtan men. Men jis, m panse m pa konnen. M pral pale avèk matant mwen. Kòmsi, ban m di w, kòb sa a l di se pou t al chèche kèk bagay oubyen? Baz, yon bagay matant mwen ban mwen pou m regle pou li. Ou konnen menm li pa la. Sa vle di mwen menm jis, li gade, li mete m nan plas yon moun li fè konfyans. Li ban m kòb la pou m regle yon bagay pou li. Oh, kounya la yo vin pase pou koupab paske li pa konn doulè w non, kòb lan pèdi. Kòmsi la, si l pa jwenn li la, yo k retire l, li pa konn doulè w non. Men nan menm li te, bay. Oh shit, nan ka sa ban m di w menm, kisa w deside fè menm? Bon, baz, m pa konn. Kòm se kou la, Yo, ban m di w. Yo, wè nan tan sa kounya menm, pa gen moun k ap travay pou moun, yo, w ap travay w ap redi, epi pou moun ap pran kòb ou, initil jwe oubyen al lage nan mouda ti bouzen. Paske majorite nèg wè pran kòb yo se nan mouda ti bouzen yo pral lage l. Alèz. Sa m vle di w, e pa tankou vre yo bay serye. Alèz. Sa vle di nèg la pa pral pran kòb lan konsa pou l di a, m bezwen achte yon bagay la non men. Yon ti bouzen k ap mande l li oubyen li pral pran l li pral bay li. Yo, ban m di w. Pa gad sa konsa non, piske tout moun ou mande nan kay lan k ap viv ansanm avè l la, yo di yo pa konnen. Sa vle di kòb la li tire tèt li pou kont li. Chay baz, bon mwen, bon mwen patnè m, si w di m pa gade sa konsa, bon mwen kisa m pral fè? Li gentan pèdi baz. Non, li pèdi, pa bliye, e chay la sou tèt ou li tonbe. E kòb la, e pa pou ou li ye. E ou k pral peye l. Men kòman ou pral fè peye l? Men kounya la, e prete w, gade, sa byen fè m mal, ou vin tcheke l, tcheke m nan pou m ta prete w li, pou ta ranplase l. Ou ta fè tout sa w konnen. Sa vle di ke men, pou ta ranplase kòb la pou fè sa w ap fè a, men kounya la, yo, ou pa genyen, men m pa genyen mentnan blo, men shit. Ah, ebyen baz, baz, m gon moun m pral tcheke, m pral pale avè l. Non, ban m di w. Gon patnè, on anperè. M pa konnen, dayè, menm ki menm ke w pa t konn anyen nan bagay sa yo, frè, depi w ap viv nan kay on moun, ou pèdi yon lajan, ou mande tout moun, yo di w pa konnen, yo, sa pa pou ou. Sa w pran, w pran, ou pa bezwen konn anyen de li. Wè sa m ap di w lan? M gon anperè menn, ki rete, e, pa dèyè lòt bò, lè w fin pase bò legliz la nan Kafou Danje, lè w fin kite Kafou Danje, w ap desann. Wè sa m vle di w lan? W ap desann, w ap vire nan ti koulwa konsa, vè adwat. Epi tou, ou mèt mande nenpòt moun ou jwenn. Mande pou anperè a, paske se sèl li ki ret nan zòn nan. Ou konprann? A di, pa gen de anperè. A di, apre li, pa gen lòt. Si gen yon lòt anperè, ou konnen lè yo di pa gen de wa nan wayòm. A di, se sèl li kòm anperè nan zòn nan. Ou konprann? A di, ban m di w, misye ap ba ou sou de ti chèz menm. Wè, imedyatman, wè ou poko menm ap deplase, w ap gentan jwenn kòb ou a. Tande byen, baz. Mwen menm, bay, afè mistik la, baz, m pa leve ladann. Sa vle di m pa ka di sa m pral fè. Mwen menm pou mwen kòb la gentan pèdi baz, m pral fè kwakseswa pou mwen remèt m avèk mwen. Non, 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 pa di sa menm. Ban m di w. Si se nan leta w ta prale, yo ta pral, yo te akize w, yo te mete yon bagay sou do w, fò w konnen se ou ki ta pral peye tout bagay sa yo. Kidonk ou pèdi pou lajan w ankò. Men non, sa pa fèt. Kounye a pa gen kesyon de leta, pa gen jistis, pa gen anyen. Sa sa m vle di w lan, kounye a la mentnan ou pral kot yon avoka mòn, nòmalman m ap voye w kot yon anperè mentnan ki pou jere tout bagay, ki pou rezoud pou ba ou. Men l ap fè w wè ki moun ki pran l. Si l pa vle fè w wè oubyen ou pa vle wè, ou mèt ki ale kite l travay l ap travay, l ap ba w bagay ou nòmalman jan w bezwen l. Si w vle l tiye, l ap tiye. Si w vle kòb la pou l fè jwenn ou, bon m pa konnen. Sa pral depan de ki kondisyon ou pran avè l. Baz mwen, tande ban m di w. Jis kòb la gentan pèdi, pa vre? E mwen menm bagay ki rele mistik la m pa abitye avè l. Non, ban m di w bi, kòb la pèdi se vre men, men èske l ka soti pou kont li menm? Tande, tande. Ok, ki kote w te met kòb la? Monchè, m met kòb la nan yon bous. Kòb pantalon an kwoke sou yon pandri baz. Ale di m pa wè pantalon, m pa wè jan m te met rad la konsa m te ye, men m pa wè kòb la. Bon, m di w. Enben, de tout fason w ap bezwen kay anperè a. Si se yon espri w genyen k ap pran l, w ap konnen. Si se yon moun ki retire l tou, w ap konnen. Sa vle di, depi w wè jan w te mete pantalon, w jwenn li konsa, sa vle di ke w ap toujou jwenn enfòmasyon, l ap di w, a, se sèvi ou sèvi, yon tèl espri k ap fè w abiye a. Oubyen si se pa sèvi ou sèvi, l ap di w men moun ki pran kòb la. Yo, yo, m pa vle depanse kòb mwen envalid baz. Kòmsi ou konnen m pa abitye a sa, m pa vle al depanse kòb dèyè l epi pou mwen kòmsi pou m pa. Tout sa w pa konnen se paske w poko janm eseye fè l. Imedyatman w eseye fè l, w ap wè l fasil, w ap wè l nòmal. Bon. Kòm ou di m sa, epi ok. Ya, sa vle di, m pa konnen, èske w ka montre m kay li? Non, m di w sa deja, w ap desann bò legliz la, w ap vire nan Kafou Danje. Kafou Danje, w ap vire adwat konsa, w ap wè kay anperè a, se sèl li k rete la. Non, men freo, m pa vle kòmsi pou m al depanse kòb mwen dèyè. Non, monchè, bagay la vit, vit, men, grataplitip, bagay ou gentan jwenn solisyon an, men. Oh, ale misye, yo pa gen jwèt, monchè, ou pa ka travay, men. W ap redi, men, w ap bay kòb, pandan se tan kòb pa menm pou ou ankò, men. Wè, ou pral peye l ankò, men ok, ou pral peye kòb pou moun. Bon, epi ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, jis. M panse n ap Yo, yo, fò jere tout bagay, men. Yo, sa byen fè m mal, sa byen fè m mal, wi, men. M pa gen kòb la pou m ba ou, men yo, fò pa jwe tou, wi, men. Fò pa jwe, men. Fò al jere sa, men. Ah, ret trankil. Ah, yo, m pa gen anyen la menm, menm, menm non, men. Ah, yo. Yo, w ap ban m nouvèl, men. Epi ok. Eh, ya. Ya pa gen chibi. Ide men, kòm m pa t bay moun kòb la, kanmenm ya. Alo. Alo. Kòman w ye? M anfòm. Ey, ou wè m voye kòb la pou ou wi. Wi cheri, men ou pa t gen, kote w jwenn li? Non, ah, ou pa bezwen kòb. Cheri, m voye yon kòb pou ou, pa bezwen ap mande m kote m jwenn li, sèke m voye l pou ou. Ya yon moun ki te genyen l, ki te dwe m li, l ban mwen, m voye l pou ou. Enben ok, mèsi. Dja, ou konnen e sèl sa m te genyen, m pa gen ankò, dja, ou si w konnen w bezwen, dja, mwen m pa gen ankò, m pa gen ankò, e sèl sa m te genyen, m voye l pou ou. Pa plede mande m, mande m ankò. Enben sa kòman w pale konsa, ok. Enben dakò, dakò. Pa gen pwoblèm. Pita n a pale. Ok. Sa k gen la brother? A m poze la, se ou menm. Poze. A ou konnen sa n ap gade nou. Toujou la. Se sa l ye. Yo, si yo prete kòb nèg la menm, ba li menm. Ki bagay de kòb misye ap vin bay? Sa m konn de kòb menm? M retire kòb papa. Non, m pa di sa pou mwen non, men ou konnen nou 3 k nan kay la menm. Si kòb nèg la pèdi, si e pa mwen ki retire l, konn se pou ta retire l. Kijan pou mwen menm ki retire kòb la? Ou konn kòb, ou konnen m konn manyen bagay mwen, ki kòb ki pral nan menm nan menm? Bon, m pa di sa pou anyen, men ou konnen, si yo k retire l, mwen m di sa pou ba li, paske ou konn nèg sa yo menn, nèg sa yo pa manyen anyen frèt menn. Lè mwen vin pase twòp sou mwen, bay, yo m retire kòb, ki kòb mwen retire a? Ya, m pa di sa pou anyen non, m pa di sa pou fache non. M pa di sa pou fache men bon, m di sa. Bay sa m ba nèg sa yo bay. M di ki bagay kòb misye ap vin pale m la tou menn, ki bagay de bagay kòb misye ap vin pale m di ke o mwen tire kòb la. Monchè lanmèd pou ou tande papa. Antre! Oh oh. Papa. Gade, gade gade. Kòman nèg ye la? Ki la, ki la, ki van gwo isi a la? Bon! Papa, ou byen di mwen menm mwen pa konn zòn nan. Men, a vle di, depi w esplike, kanmenm w ap W ap jwenn, w ap jwenn. Enben, pitit gason m, gade, lakou abitasyon an, tout se pou ou e pou nou. Gade, nan non Granmèt la, avèk tout sa n pa wè, li pou vin nan men nou. Se lè kriz pou nèt wi, pitit gason. Ayibobo, ayibobo, papa. Isi a la, ban m di nou. Nou travay isi a pou moun, nou pa travay pou sa toutotan. Èske w konprann? Sa vle di n travay, se kran pou n gen. Depi w konnen w pa gen kran, ou p ap ka vin isi. Èske w konnen w gen kran paske se papa m pral rele pou vin pale avè w men mwen m pa konn anyen. Anperè kanmenm, depi se gason w ye, se kran pou w gen. Wi, sa m ap di a men. E a moun sa yo m mache. Non, depi se gason w ye. Gade non, ba yo pote yo mete yo la. Yo esplike w. Tout sa w pote, mete yo la. Mwen ba mwen pou m ka rele, pou m ap rele. Ou mèt al mete yo la. Mwen chita. Woy! Gason men konsa isi a ye wi. Wi papa. Ou rele nonm sa yo. Sa, lontan yo te konn vin sou mwen wi. Men yo fè m pase twòp mizè, yo chikote m. Kounye a, m fè nou lòd. Pa di m, pa di m se mal ou mal fonksyone avè yo. Non! Tèlman yo gen fòs. A nonm sa, m konn fè 3 jou m pa manje wi. Gen lwa k danje vre, gen lwa k danje wi. Men, yo bay pou li. Bon. E gade nou vin gade. Ok. Non, avanse, avanse. Wap avanse. Gason. Wouyy. M mande w deja si w gen kran. Depi gason ye, depi gason ye kran l ye wi. Wi. te ba ou. Mèt Yagwe. Nou renmèt ou sa. Jenn gason an vin kote w. Li vin dèyè kichòy. L ap rekòmande w pou w vini, pou w ba li kichòy li bezwen. Mwen rele sitwayen an pou ou. Ou pral pale avè l. Mwen menm, apre sa, w a di m sa k pase. Pa gen pwoblèm. Gason! Sa pase menm gason? Oh, tande mèt, gason. Monchè, e gaz, e chache m vin chache. Ah! Depi sou jan w di m ou vin chache a, bon gen pwoblèm. Kote w ba yo kote yo? Ou bay gason an? Ou bay chwal la? Wi. Granparan te gentan pran yo. M te ba li yo deja. Li te di se ou k ap vin kote m, m pa konnen. Men. Ebyen m pot rezilta pou ou, m pote l. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Paske isi a nan lakou sa, se nou k kòmande. Se nou k dirije. Nenpòt pwoblèm ou genyen, fanmi w genyen, nou la pou n rezoud li. Bon. M wè sa w genyen an. Pa gen pwoblèm. Ou pèdi yon kòb, pa vre? Non, m pa pèdi kòb non. Sa w fè? Sa w ap bay manti? M pa bay manti. Enben sa w fè, sa w fè? Nou pa vin jwe isi nou menm, nou pa vin jwe. E depi w wè nou rele, yo rele nou. Se pran n pran epi pou n bay. M panse jis reyalite a li nan men. Men poukisa w oblije ban m manti? Non, m pa bay manti. W ap fon jwèt avè m la. Ah ok. Non. Bon, m te konn blage. Tande, m te konn blage tou. M te konn blage. Non, se yon sòt de konsiltasyon l ye, pa anperè. A vle di, mwen menm jis m vini kot anperè a la. Li rele m, li rele m. Li konsilte, se li k pral konn sa m genyen, men mwen m pa konn sa m genyen. Enben, pitit gason, sa k fè m di w m te konn fè blag tou? Se paske kòb la pa t koure pou matant ou, pa vre? Ah. Sa se twò bon pwoblèm. Ebyen, se ou k konn sa w pral fè a moun nan. Si w ap touye, si w ap pran w ale, si w ap fè l fou, m pa konnen. Mwen menm, m pa konnen. Senpleman m vini, m vin dèyè kòb mwen. Ebyen oke gason, nou menm isi, e san n wè. Depi m jwenn kòb mwen, kèlkeswa e te chen, kèlkeswa e te sa k te retire l la, depi m jwenn kòb mwen. Se tou. Ok gason. Wè kote w vin la? Nou pa manje anyen k frèt. M ta swete sa. Pase moun pa mache pou granmesi. Ok. Ou konn sa w pral fè mwen? Lè m fin ale, m ap bay gason w bay ba ou. Lè w rive lakay ou, w ap fè 4 fasad. Epi w al lage l nan yon ti kafou. Ou tande? Pa gen pwoblèm. Men m pa ta renmen mache pou granmesi. Ah gason. Fò m jwenn li. Yo pale avè w deja. Isi a e sèl mwen. Men pou m di w, zonbi sa, ou pral dèyè l pa nou byen. Bon. Nou menm ki pral pran l. Mwen menm tande. Bagay sa yo m pa konn yo. M vin dè kòb mwen. Depi m jwenn kòb mwen m pèdi a. Tout bagay fini. Konbyen kòb ou ta renmen pran? Bon, mwen menm, jis m bezwen kòb mwen a pousantaj. E sa nou renmen, e sa nou renmen. E a pousantaj ou bezwen? Anmwey, ou pèdi 10 000 dola. Kòb matant ou an. N ap ba w 50 000 si se nou k al dèyè zonbi an. Men si se ou, w ap jwenn 70 000. Sa w fè? Non, m pa pral dèyè zonbi non. Ebyen ok, 50 000 goud. M pa pral dèyè zonbi. Men tande, bagay n ap ba ou a. W ap fè sa k pa sa, zonbi. Mwen depi l nan men m, ke jan sa ye m ap defann li. Bay mwen. Ebyen ok gason. Ou konnen mwen menm, m fin travay m ap fè y ap rele m. M ap kite w m prale. Epi tou, gason ap ba w bagay la, epi l ap mete w nan wout. Pa gen pwoblèm. L ap montre w chemen e pa mete w nan wout. Pa gen pwoblèm. Ebyen fè yon ti tounen fas ou pou m ale. Anperè! Wouy! Bon. Mezanmi, gason! Gade, tonnè kriz boulèt mwen! M sezi, m sezi. Wouy, m pa t konn si w gen tout gason sa nan konsa. Non. Sa vle di w konnen. Ou gason ye. Ok. M pa tèlman kenbe w non. Yo gentan di m tout sa pou m fè yo. M pral lwen. Ou pral lwen vre. Wouy, gason! Depi w ap mache chache fò w jwenn. Ah. Yon ti bagay ki rele mache chache. Pa dòmi. Pa dòmi nan. Nonm sa tèlman chipote moun. Si m kite l, wè li k vin fè. M ap chipote l. Men gen de lè. Yo move. Oh! Mwen pou di w. E sou mwen li konn fè tout rans. Move anpil. Nan non voye a. N ap voye sitwayen an. Li nou tout bagay pou fè. Tout bagay. Men sa. Men. Voye, voye nan valiz la. Wouyy! Monchè gason lè m di w sa, lè w wè nonm sa ou pran. E chipote. Ebyen, fò m mete w nan wout la. Bon. Oh, kouman, Oh! Nan non Granmèt la, Bondye ki kreye syèl la, kreye tè a, menm Granmèt syèl. Oh! Lè nou nan kay la, men li gen plas kòb mwen an, se la m te pèdi kòb mwen an. Mwen menm mwen m ap wè, èske mwen menm kòb mwen ap pèdi? Moun ki pran l lan, m pa t ba li lamen, m pa t pran lamen pa m ba li. E kòb la pa gen pye, l pa ka mache, l pa ka sòti. M ap wè si m ap pèdi kòb mwen mwen menm. Se la m te pèdi kòb mwen. L pa gen pye, l pa gen men. Li pa ka deplase. Kot mizè pral la? Gade yon kaka mesye. Tounen sou mwen. Kote m prale a? M te voye w al nan pran kòb moun? Ki tenten sa? Monchè, mouri pou kò w. Patnè m, baz mwen m pap ba w manti frero. Sa k te rive? Diablo! Woy! Baz! Non, kote w voye m nan, m santi gen granmoun la wi papa. Ah monchè, m pa ka voye w kote k pa bon monchè. M pa ba w tout detay. Baz, wè m pap ba w manti, m rive m fistre men. Wi, m fistre baz. Nèg sa dyab li sèvi wi men. Baz, m ka di w si m pa gen kran m leve kite anndan men. Gade yon tenten baz. Tout w ap pale avè m, tout w ap pale avè m w ap di m. Mwen m pa kwè, sa vle di w konnen m pa konn al nan bagay sa yo. Wè yo di w timoun pa al nan jandam mèt la. Ah papa monchè. Yo. Non. Ou te ka leve kouri menm wi men. M di w e kran m genyen men. Sa gon dyab ki pa nan jwèt a moun. E kran m genyen papa, e kran m genyen. Antoulèka. Bon e lè ki kafou pase avan, kafou danje wi yo di w. Baz, depi m rive nan kafou danje a, m nèke parèt m fistre pase m di kèt. M di èske se pa la patnè a di m ale a menn? Yo! Monchè ale di tout bagay regle. Ah. Baz, si jan anperè a wè klè a, jan l pale avè m de sa m sa m al dèyè a baz, monchè, tout bagay. Ah monchè, men anperè sa gran jounen l vole wi mèt. Baz, m santi sa menn, m santi sa. M santi sa papa. Talè, talè, talè. M santi sa. Yon kaka, men bagay m ap di w. Sa travay anperè a pou li. Yon kaka. Ou di bon moun te pran kòb la. Wap kite yo ale avèm wi. Mache! Pa dlo nan, pa dlo nan lajan. Mande ti.